Hello guys, hi. Byenvini tout moun sou chanèl Daphne an. Mwen fè videyo, mwen chwazi fè videyo sa pou mwen ka byenvini nou tout, mwen ka welcome nou tout moun ki pral gade chanèl la. Ok? So, rezon ki fè mwen fè videyo sa, se mwen bezwen pou mwen welcome tout moun e pou mwen pale nou kèk bagay de mwen menm, epi kisa m ap pote sou chanèl la. Yeah, tout bagay sa yo. So, ann kòmanse sou mwen avan. Ok? Ok. Nou gentan konnen, non m te gentan di nou, I mean, m pa konn si m te gentan di nou, but non pa m se Daphne. Mwen itilize vrè non m pou chanèl lan. Se sa m te genyen, m pa t gen lòt bagay ankò. So, yeah. M timid timoun, m timid, but m timid, but m kòmanse, m kòmanse ap bagay, m kòmanse ap kite timid la. Ok, so mwen chwazi m fè videyo sa pou m pale nou de mwen menm e kisa m ap vini, e kisa m ap pote sou chanèl lan. Ok, jan m di nou an la. So, ok, ki kote mwen soti? Mwen soti Port-au-Prince, yon kote ki rele Delma, m pa konnen si nou konnen, si nou konnen, just comment, fè m konnen, ok? E la mwen soti Delma, m soti Delma konbyen, men mwen leve Delma 32, sa se la mwen fè tout bagay mwen, tout bagay tifi m, konn jan m pale an, like, m pa di se la m fèt, but se la mwen leve. So, aktyèlman la, m ap viv Ozetazini kounye a la. Mwen ap viv avèk manman m, gran frè m, and avèk ti frè m. So, se avè yo m ap viv pou kounye a la. And, lè m te vini isi, gen lè bon ti tan isi, but lè m te vini isi, mwen te al lekòl anvan, paske ou konnen, Amerika, ou bezwen ti anglè pou fè ti bagay yo, konn sa m pale la. So, mwen te vini, mwen te gentan, mwen al lekòl, mwen fè high school, mwen gentan gradye, 2017 lan la, mwen gentan gradye, mwen gentan gen 2 zan depi m gradye, mwen te kòmanse ale nan kolèj, lekòl, men m gen m tounen back paske mwen te, and, ok, yeah, kisa ankò? Kisa m ap pote sou chanèl lan? Sou chanèl mwen an, m ap pote bèl ti videyo pou nou, ok? Pote ti bèl videyo pou nou, m ap pote pranks pou nou, prank, m ap pote challenge, family vlog, like, tout bagay sa yo, tout bagay sa yo m ap pote, epi sa nou request yo tou, m ap fè yo, ok? So, just konte sou mwen, m ap pote bèl ti bagay pou nou. Ok? M pote bèl ti videyo pou nou, ok? Sorry si m ap gade deyò, paske m ap siveye kèk bagay deyò a. So, sorry. Kisa ankò? Kisa nou bezwen konnen? Kisa mwen bezwen di nou de mwen? Kisa mwen renmen fè? Kisa mwen renmen fè? Lè mwen p ap fè anyen. Ok, lè mwen p ap fè anyen, mwen renmen gade movie. Mwen renmen gade movie. Apre, kisa ankò? Mwen, like, mwen, lè m p ap fè anyen, oubyen, like, m soti, m al, like, m al jwe. Paske Mwen renmen jwe, mwen renmen jwe tenis, paske lè m te nan high school, mwen te rantre nan yon team, bagay tenis, bagay sa yo. So, lè m pa fè anyen, m konn al jwe tenis, so, oubyen gade movie, oubyen soti avèk zanmi m, tout bagay sa yo. So, yeah. Yeah, bokou. Yeah, m pa konnen sa ki, m pa konnen si m di nou tout bagay de mwen menm. Si nou bezwen konnen kèk bagay de mwen menm, like, just fè m konnen, like, ekri, kòmante, epi m ap chwazi kesyon yo e m ap reponn yo, ok? Kisa ankò? Pa bliye abòne avèk chanèl lan. Like videyo yo. Si w renmen videyo yo, like yo. Epi kòmante, ok? Kòmante sou chanèl lan. Apre sa, ok, m ap pwomèt nou de bagay. Kilè? Jodi an, ok, jodi an 11. So, m pwomèt nou, m ap lage bèl videyo, like, m ap lage videyo pou nou pou rès mwa sa avèk lòt mwa, paske lòt mwa se fèt mwen. Lòt mwa se fèt mwen, timoun. Lòt mwa se fèt mwen. Si nou ekri nan comment la, di m ki laj mwen pral gen kounye a la. Fè m konnen, ok? Epi, m ap fè bèl ti videyo pou nou, jan m te di nou an. Ok? So, m pa konnen si sa se tout de mwen, m pa konnen si sa li de nou konnen ki moun mwen ye, bagay sa yo. M pa konnen, like, just mwen konnen kèk bagay de mwen, just kòmante, ok? And m pwomèt nou m ap fè yon videyo, yon lòt videyo ankò pou nou, so. Ok, bye. N a wè nan yon lòt ti bèl videyo, ok?